genyen nouvèl moun sa yo jiskaprezan kote n ap pale yo a. Se ke gen yon bato ki t ap soti Abako pou rantre Lèzetazini Damerik, e de bato anpil nan nou ap poste a, se pa de bato sa ki ap pale. E Louby sot presize pou nou trè byen nan ki vil, oubyen nan ki il lòt bato sa t ap soti. E li menm li pi prè Bahamas ke Abako, ki se twazyèm vil Bahamas. Se sa. E ke nou ka pataje, Ok. E Obe, e enfòmasyon an, e ta vle fè kwè se nan men gadkot ameriken e moun yo ye. Obe, m pa konn si w la, se sa ke nou jwenn kòm detay. M vle nou sezi e konprann sa ke m di a trè byen. M vle nou sezi e konprann sa ke m di a trè byen. Trè byen. Silvouplè. M vle nou sezi e konprann sa ke m di a trè byen. Enfòmasyon ke m sot bay la la, moun ki verifye te gen 2 moun nan bato a tou. Enfòmasyon an, se ke wi, Mechanste te pami moun ki t ap kite Abako pou te antre Lèzetazini Damerik. Se sa enfòmasyon an ye. Dezyèmman, depi lè bato a soti 4 jiyè a, yo pa gen nouvèl li. E yo genyen moun, yo gen 2 moun pa yo ki te nan bato a. M vle nou konprann sa. Menm jan sous ke m t ap pale a, Obe, depi 7 la pou rive jodi a, toujou ensiste e fè m konprann li pa kwè moun yo gen anyen, li pa kwè. Paske si bato a te koule, te gen moun ki mouri, yo t ap gentan jwenn enfòmasyon sa e pataje li. E si yo nan men gadkot, jan Loubi sot fè, sot di nou la tou, yo ka pase 2 oubyen 3 semèn sou lanmè a. Gen yon zanmi ki te pataje ansanm avè m, Obe, talè a. Misye pase nan sa a, misye di m, lè yo te pran nan, li te fè yon pakèt tan tou, pa gen pyès moun ki te tande l, jiskaske y al lage l Kap Ayisyen. Nou menm k ap koupe, k ap pataje, eseye konprann byen sa ke m di yo e koupe yo trè byen. M vle nou klè, mwen menm tou pou m klè sou sa. Jan ke m te di nou an, objektif la, se chèche plis enfòmasyon pou nou menm ki enkyete konnen plis detay sou Mechanste a jodi a. E n ap fè l tou, toutotan ke nou kapab. Mwen menm, m te tyen aske m fè l, paske E m pa kouri pou angajman fasil, men m gen lòt bagay trè enpòtan, Obe, pou m te jere la. Men m oblije di madanm nan tann mwen, ki pa fin anfòm. M te manifeste pa sa, m di fòk mwen fè l, paske m te di pandan m ap pale ansanm avèk Loubi a, fòk omwen se an nòt pou m pran, pou moun k ap tande yo konprann san ke m pa t bezwen al di ke m te pale avèk Loubi, men sa Loubi di m, tou sa, men m te vle pran e pandan m ap fè yon space, epi nou tout tande l e n ap eseye analize e konprann sa ke l di yo ansanm. M espere ke nou konprann.